pale anpil, m jis ta renmen esplike w sa ki gen nan vi a, dakò? Pou nou kapab pale, pou nou ka esplike w tout bagay ki genyen, pou w pa fè erè nan vi a, dakò? Dakò, pou nou kapab pale, pou nou kapab konn sa n ap fè. Fò m ka esplike w sa ki gen nan vi a tout fim, paske vi sa se yon vi ki danje, ou wè sa m di w non? Paske papa w mouri kite w tou piti, m ta renmen pou w leve demen si Dye ve, pou w te yon fanm demen, ou wè sa m di w non? Gason le pi souvan, se pran pitit fi moun, kraze l, epi vire, men m pa ta renmen demen si Dye ve pou prepare w konsa, pou se mal ki bare tèt ou, ou tande cheri? M ta renmen fè l bèl, donk menm si kote li ye a li mò, pou l ta fè l bèl pou ou cheri, dakò? Aksyon. Dja, manmi, mwen dakò avèk tout sa w di m nan, m ap fè posib tout sa w di m nan, epi m ap aprann ou. Mwen prè. Mwen dakò tout fi m. Dakò, si w fè m pi gran favè sa a, m kwè Bondye ap beni w. Dakò? M kwè Bondye ap beni w. Paske ou pa gen papa, se mwen k ap konbat avè w cheri. Dakò? Bon, men telefòn nan, kenbe l pou mwen. M gon pipi, m ap kouri fè yon pipi la, m ap vin jwenn ou. Dakò cheri? Men telefòn nan, gade l. M al gade sou Facebook si m ka gad ti videyo. Mesye, de medam la ki chita sou papye a la, mesye, pa wè kisa m ta fè m ta brase yo non menm. Ooh, pwoblèm wi. M ap swiv kanmenm. M ap rive sou yo kanmenm. Ah, ok, men manman deplase, ok. Ah, m bon. Manman deplase, m san pran tan, m bon. Demwazèl, kòman w ye? W anfòm? E jis, bon, m pa t ap menm salye w menm non, paske ou konn kòman bagay yo ye, so m parèt la m tou cho, pou ke, paske manman w gon pa twò byen ki pran dèyè a la, so li di pou ban m telefòn nan pou li, pou m kapab rele anbilans pou li. Silvouplè, ban m telefòn nan pou m ka rele anbilans, pou m kapab sove lavi manman w ti pitit. N ale, m ap fè sa san pran tan. Kòman pou m ba w telefòn nan? Si manman m te gen pwoblèm, se mwen menm li t ap voye ale, e pa w menm li t ap voye. Ou gen de pwoblèm yon moun gen, menm yon timoun li, menm mari l. So li te gen dwa pat gen dwa pou l voye rele paske li bezwen lavi l sove. M bezwen ede l manman w sove lavi l. Si w vle ban m telefòn nan ban mwen. Si w pa vle, di m sa pou m ka ale. Ban m, ban m. Mwen pap ka ban w telefòn nan. Pwoblèm, pou ou pap ka ban mwen telefòn nan, sa vle di konfyans ou pa fè m. Hein, konfyans ou pa fè m. Si w te fè m konfyans ou t ap gentan. Oh, kisa diskisyon sa la menm, Kiki? Non, se ke mesye a vin la, li ba m telefòn nan, li di konsa mwen malad, epi li di mwen. Oh, men mwen cheri ou di m malad, kòman m malad sa? Eh, ban m di w, ban m di w byen, ban m di w byen demwazèl. Se, eh, pase, eh, non, ban m di w, eh, koute, koute, koute madanm, eskize m wi, si toutfwa m sa. Eh, se lòt dam nan, m panse lòt dam nan ki manman w nan wi. Eskize m, so, m pa prete nan diskisyon an, pa bon. Se lòt, m panse se lòt, eskize m tande medam. Se lòt dam nan ki manman w, lòt dam nan ki manman w. Mwen fè m di chita la, pou mesye a vin di m ba l telefòn nan, jis kounya la, l ap rele anbilans pou mwen m malad. An men si, an isi moun pa fè moun konfyans, se yon pakèt vòlè k ap leve la. Mezanmi, kounya si m pa t parèt la, tout fi m, sa k t ap pase? Telefòn nan t ap pran nan men w, m pa konprann. M pa t ap janm ba l telefòn li non paske mwen te fè, mwen te pale avè l anvan, m te mande li epi li di konsa se manman m, men m pa t vle ba l telefòn li. Oh Bondye, Bondye fè m te gentan parèt pou m bay manti, sa te ka mete nan kote w, li te ka peze kou w, li te pran telefòn nan, paske se gwo nèg sa m wè a, aksyonè wi. Oh mezanmi, oh men, yon pakèt aksyonè k ap mache nan peyi a, yon pakèt vòlè, aksyonè k ap mache nan peyi a, tout fin, ann ale pitit. Ann sot sot la sa n al lakay nou papa, paske bagay sa m sezi wè l anpil. Oh, ki koze sa? Eh, ban m telefòn nan. M t ap resi fè yon kou nan Chili, men devèn pou mwen m pa bon men jan tcholo yo toujou fè l nan lari a, annik brase moun pran telefòn yo nan men yo, epi al vann li pou yon 15 mil, yon 10 mil pèso chilyen. Yon bèl telefòn sa, m pap ba w manti, m t ap fè yon velouta avè l kanmenm.